Fanatik tout Jewèl yo, kijan nou ye? Nouvèl k ap fè aktyalite a, se yon dam ki mouri nan peyi Gana. Dam sa mouri kite 10 pitit, li fè chak timoun sa yo a yon papa diferan, ebyen 10 pitit, 10 papa. Daprè rechèch avèk nouvèl ki soti, dam sa se yon dam ki renmen peni l anpil, li pa negosye peni l, se ba l manch li. E ta sanble ke dam sa se yon dam ki gen bon lanbi, paske tout moun te toujou renmen goute lanbi dam sa. Daprè nouvèl nou genyen, dam nan pa t konn travay ni nan kafe ni sou twotwa. Men, li pa t konn negosye peni l. Rèv li lè l mouri se te toujou mete l nan yon sèkèy an fòm peni. E tout sa k fèt lakay li prèske fèt an fòm peni, li dekore lakay li an fòm peni. Ebyen, li te mande pitit li ba l kado a lè l mouri, pitit li reyalize rèv li. Se nouvèl nou gen k ap fè aktyalite. Kon la kouwòn moute, dola l pa janm desann. Koka anbrate moute, 9 dola l pa janm desann. Pantalèt moute, li desann tout tan. Mwen pa tande. Bòbòt moute ay, bòbòt 30 dola, gen bòbòt 1000 dola, gen bòbòt 100 dola, gen bòbòt 3 dola, gen bòbòt pou pri ay, gen bòbòt ki pa gen pri. Mwen pa tande. Mwen rele. Dezyèm nouvèl nou gen k ap fè aktyalite a medam e mesye, se yon jènòm ki ap mache chante nan tout vèy, tout antèman, men depi l ap chante li plis baze sou fanm avèk bòbòt, li plis renmen chante sou bòbòt avèk fanm. Nou pa konn ki rezon ki fè sa, men sèl sa nou ka diw se yon talan konfime, pa gen kote ki pa rekonèt jenòm sa Ayiti, tout baz, tout vèy, tout antèman toujou rekonèt li. Depi l ap pase oubyen yon moun mouri se toujou al rele l, ba l on bouda monnen fè l chante pou yo, Se yon talan konfime. Twazyèm nouvèl nou genyen k ap fè aktyalite a se yon dam k ap jwe ansanm avèk yon kayiman. Ebyen kayiman pandan sou vant dam nan li tèlman santi li dous, kayiman voye ou ka remake ou wè kayiman voye sou dam nan. Donk pou lavi. Pour la vie ou pour la nuit Bob Kayou. Ah ou kase vibe lan Rigolo. Non men se ki vibe ki kase a? On humain m ye mezanmi ou pa ka mete m nan demi dieu c'est quoi l'histoire? Pour la vie ou pour la nuit Bob Kayou Amy. Rigolo. Pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit Kolonèl. Bob la ke chéri. Sak pase? Ou tiye m. Rigolo ou tiye m. Frèt. Oh! Ah monchè. Katriyèm nouvèl nou genyen k ap fè aktyalite a medam e mesye, ebyen se nan cho pi lwen ke zye ansanm avèk Rigolo kote ke yo te ap mande 2 dam, bon mwen menm mwen pa rekonèt dam sa yo a vrè dir se pou la premyè fwa mwen wè yo, kote ke yo t ap pale de Bob Kayou. Rigolo te poze premye dam nan kesyon, Pou lanwi ou pou lavi Bob Kayou ebyen dam nan te mande nan kisa w mete m la nan kisa w voye m mesye Rigolo ni pou dezyèm nan pou kolonèl ebyen mwen menm m ap di kòm opinyon pa m fòk nou valorize atis talan lakay nou Bob Kayou avèk kolonèl se 2 atis k ap fè efò ki sot lwen pou rive kote yo ye a ba yo valè yo merite si w te renmen videyo a kite yon like yon abòne pataje videyo a mèsi na wè.